Good morning, each and every single Haitian in the world. My name is Abraham Pierre. I am a teacher of languages, freelance translator, Haitian production coordinator, a Toastmaster, and I have a lot of other titles. I believe in education. That's why my team, we build a YouTube channel and its category is education. We want to help our youths, our other Haitians. The only way we can do so is to share what we know, to share what we've learned. I am a student of economy. I am super new to economy. What do I know about economy? I know about inflation, the effects of inflation, and more. That's why today I invite someone very special, an economist, to tell you about this topic. It's such a long topic, but today we're going to focus specifically on economy, on inflation. Ladies and gentlemen, help me welcome here with us our economist, Monsieur Larosier Bonhomme. Bonjour, Monsieur Larosier Bonhomme. Bonjou, Mesye Abraham Pierre. N ap salye metè an onn nou, Jerry Saint Victor. Wi, Mesye Larosier Pierre, nou konnen ke, nou konnen enpòtans syans sa genyen nan sou mache nasyonal e entènasyonal la, e sitou nan yon peyi tankou Ayiti. Nou konnen ki sijè sa a se yon sijè ki gen anpil deba, men kijan ou ka fè yon ti pale nou tou piti de lenflasyon? Qu'est-ce que l'inflation, Mesye Larosier Bonhomme? Mèsi, Mesye Abraham Pierre, pou bèl sijè sa ou chwazi pou nou trete jodi a. Anfèt, palan de ekonomi, avan nou reponn a kesyon an, palan de ekonomi, ekonomi an, e mwen menm m rele l syans de moun, paske se yon syans sosyal li ye, sitou dans le monde e sitou nan peyi, nan syèk ke n ap viv lan. Lè w ap pale de ekonomi an un mot, ou di kèt ekonomi an se yon syans de moun e w ap wè kòm nan mond ke n ap viv lan, nou konsidere l kòm de mond. Ayiti se yon mond pou kò l, paske tout sa k pa posib nan mond lan, li posib Ayiti, e lòt rès peyi yo nan mond pa yo. An en mo, enflasyon an kisa l ye? Lenflasyon, yo defini l kòm yon pwosesis de haute cumulative et auto-entretenue du niveau général des prix. Sa vle di kisa? Cette définition met l'accent sur l'idée d'un mécanisme mettant en cause des variations multiples de longue durée. Sa vle di, lè yo di se yon mekanis, li mete an koz des variations multiples de longue durée a, sa vle di otomatikman gen to denflasyon kote monè a pèdi valè l, epi monè eksteryè lan l ap anvayi mache lokal lan, sa vle di, enflaksyon an li, nan ka la nou ka pale de enflaksyon galopant, l ap ogmante. Pa egzanp, si n pran le ka jodi an, e to di jou an, pou n gen yon dola ameriken, li vo avèk 75 goud. Sa vle di, enflaksyon an li sipase e monè nasyonal la. An en mo, nan tan ansyen yo te konn rele yon kòb e zòrèy bourik pa mokri, te gen yon goud li te vo yon dola ameriken, men kounye a nou an 2010 e an 2018, venteyinyèm syèk, to denflasyon an tèlman elve sur lekonomi ayisyèn, a yon dola li vo 75, yon dola li vo 75 goud. Bon, Mesye Larose Bonhomme, di nou, quelles sont les principales causes de l'inflation? Et les causes de l'inflation sont multiples, Mesye Abraham. Pa egzanp, lè n ap pale de l'inflation monétaire, sa sa vle di? L'inflation monétaire la est alors due à l'augmentation de la masse monétaire, à savoir billets, pièces de monnaie, dépôts à vie, dons du trésor public. Ok. Mais à qui profite-t-elle et quels en sont les principaux effets? Bon, les principaux effets, e a ki, tankou w di m, kisa k pwofite to denflasyon, anfèt, sur le plan national, se Leta ayisyen ki responsab, ki pwofite de to denflasyon an, paske nou menm, bon, moun ki nan klas mwayèn yo, ki souvan gon salè ki an goud. Nou konprann? Gen pa menm gen 5% moun k ap travay. Sa vle di, moun plizoumwen ti ka, ti tyès pèsòn k ap travay la, lè dola a monte sou mache nasyonal la, li bon pou yo. Dans ce fait, kisa k pwofite? Pa egzanp, lè n ap pale de lenflasyon monetè la, n di on considère ce type d'inflation qui est lié à la mauvaise gestion de l'État. Pa egzanp, yo di m ki rekou souvan a la teknik, teknik sa yo rele planche biyè. Kisa planche biyè a vle di? Planche biyè a vle di se to de chanj yo. Bank santral pa gen kontwòl bagay sa yo paske nou gen yon sistèm ki pa regilarize. Lòske sistèm nan pa regilarize, yon bon maten, ou pase ka mesye Abraham Pierre e, kòman yo di bagay sa yo? Mesye Abraham Pierre e miltisèvis, li gen biwo, tou gen biwo transfè ladan l. Ou pase la ou jwenn to dola a 74. Ou pase ka reji nou mete an nòd nou ki se Jerry Saint Victor, nou gen dola a 72. Nou pase nan tèl bank, dola a 75, paske w ap wè sistèm nan pa regilarize. Sa vle di, responsab bank santral lan, se kòmsi ou ka di se yon moun ki strikteman li la pou konbat, bon, anfèt, pou l te la, te ka konbat dola, ore kòmsi y ap antre dola, tank gen rate sou mache a, dola ap plis monte. Sa vle di, moun ki pwofite de sistèm sa, se Leta ayisyen. Paske otomatikman, ekonomi nou ap bese, dola a ap ogmante. Sa vle di, to denflasyon an ap rele, kounye a la, nou ka pale de enflasyon galopant. Ok Mesye Larosier, nou kontan ti rale sa ou fè avèk nou maten an e nou espere ke spelektatè, spelektatris yo ap pran bon nòt e ke yo aprann de sa ou pataje avèk nou an e mwen menm tou m gentan aprann. Mèsi, nou espere revwa w yon lòt fwa ankò Mesye Larosier Bonhomme. Bon, mèsi Mesye Abraham Pierre, yon lòt fwa n ap gen tout tan nou pou n pale an lon e an laj de lenflasyon, m pale moun yo kote yo pale de enflasyon galopant, pale de la monnaie haïtienne, pale de ki wòl bank santral gen anndan ekonomi ayisyèn nan, pale de ministè ekonomi e finans. Epi, mil mèsi, Reginou, mèsi, m panse n ap rewè yon lòt lè ankò pou yon lòt deba kote ap gen entèraksyon piblik la ka entèvni nan moman an. Tout sa. Epi tou, w ap ban nou plis tan sèt fwa si tou. Wi, mèsi. Ok, dakò. Orevwa. Mèsi.